E kòman santi w kòm Ayisyen? Bon, e byen maten ta tout, e whatever kan moun nan ye an, e sa k pase an, non sèlman l trajik, kote ke etranje antre nan yon peyi, e yo antre nan yon peyi, yo antre nan zòn kote ke yon prezidan ye, yo antre lakay li, yo tiye li, kote yo tiye l lan ta tout e sekirite l pa mouri, chen lakay li pa mouri. Donk, e pou m reponn ou kòman m santi mwen antanke Ayisyen, e mwen menm kan pa m pèsonèl. Men, m panse ke sa k pase an, li trajik e m santi ke, e m pa redui antanke Ayisyen, men jan etranje yo antre la a, ka yon prezidan, bon, se pou nou menm ki la a ta tout. Si yo ka antre kay premye sitwayen yon peyi, se pa 3000 nèg yo ye, se pa 1000 nèg, se pa 500 nèg. De twa grenn nèg antre, ame, yo pran yon prezidan konsa, yo tire l, yo tire madanm li, se grav. Sa vle di, peyi a pa gen sekirite ladan l. Sa vle di fòk nou repanse Wi, men nou, peyi Dayiti. Nou te konnen pa t gen sekirite deja. Wi, nou te konnen, fòk nou repanse peyi Dayiti. E Jovenel Moïse, ki se senkyèm prezidan, si m pa twonpe mwen, ki asasine. E premye prezidan, la sèl diferans, Dessalines pa t sèlman prezidan. Se te yon wa. E li te prezidan, li te yon chèf deta, e li te yon anperè alafwa. Ki diferansye l de kat lòt pèsonaj sa yo. Ou pral jwenn Sylvain Salnave, yo pral asasine. Ou pral jwenn Michel Leconte, ki se twazyèm prezidan, yo pral asasine. E ou pral jwenn katriyèm prezidan, se te Vilbrun Guillaume Sam, e an 1915, 28 jiyè 1915, ki ta pral ba nou lokipasyon amerikèn pandan dèzane, kote ke peyi Dayiti ta pral fè yon pakèt bak. E senkyèm prezidan an, ki pral ba ou senkyèm efizyon san ki pral vèse sou tè peyi Dayiti, ki se prezidan Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Donk ou di se 5, hein? Wi, 5, 5. Senkyèm prezidan. Se, Se te Dessalines. Dessalines ki pa t sèlman prezidan, Dessalines te prezidan e chèf deta e anperè. Ou pral jwenn Sylvain Salnave, ou pral jwenn Michel Leconte, ou pral jwenn Vilbrun Guillaume Sam, epi tou ou pral jwenn Jovenel Moïse ki se senkyèm prezidan. Se pa Jovenel yo premye asasine kòm prezidan Dayiti. Li se senkyèm prezidan ke yo asasine. E, men de tout fason, nan dènye tan sa a, afè 2 fwa, afè 2 fwa, gen ekip stil de moun sa yo ki debake an Ayiti. Wi, sa fè 2 fwa. Afè 2 fwa. Premye fwa, se te pou Bank Nasyonal. Wi. Se te pou Bank la Nasyonal la. E lapolis, pa le biais d'un komisè, e polisye, te kenbe mesye yo devan bank lan. Hein? Wi. E jodi ankò, mesye yo vin asasine prezidan an. Nou pa ka di yo pa gen tan ale, paske nou pa konn konbyen yo te ye. Nou pa konn kòman yo te antre, kòman yo t ap sòti. Men, jiska prezan, tout pa gen tan fui, tout pa gen tan ale. Ban m mande w, ou se yon òm mistik, èske daprè ou menm gen yon lyezon nan bagay sa a, gen yon koneksyon? Kòman pou mesye yo byen planifye pou yo antre, epi nan planifikasyon an pa gen byen sòti ladan l? E pandan 2 fwa sa rive. Se sa k fè m atire, li atire atansyon m. Paske yo pa gen tan ale. Hein? E dram k ap pase nan peyi Dayiti, dènyè emisyon nou te pale de sa, e Pierre Tatout, e Ayiti gen yon pakèt pwoblèm mistik. Nou te fè yon emisyon jedi dènye. Men sa k pase an, e fenomèn ki pase a li mistik. Men aksyon k poze a li pa mistik, li politik e l gen yon konplo ladan l. Vwala, vwala. On nèg pa bezwen rive lwen lekòl. On nèg pa bezwen rive lwen lekòl, w ap wè l gen yon konplo ant etranje e ayisyen. E ayisyen, yeah. E lè yo, premye fwa nèg yo te debake a, nou te konnen l, nèg sa yo te ale. Nou pa t kenbe yo. E la se feblès Leta peyi Dayiti. E m ap di l aprè Desalin, e sa k fè w wè nan kòmansman m di w Desalin non sèlman li te prezidan, li te yon chèf deta alafwa. Donk nou pase, pase prezidan, n pase prezidan, nou pa janm pase chèf deta nan peyi Dayiti. E n te gen yon sèl chèf deta, l pa t fin chèf deta nèt non. Aprè Desalin, ou ta pral jwenn Duvalier. Se pa t Duvalier fils non, Duvalier père. Non, François Duvalier. François Duvalier. Wi, men jiska prezan gen moun ki di se t on chèf deta. Wi, non, lè m di li pa t totalman chèf deta, li pa t nan dimansyon anperè. Wi, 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 sa se klè, sa se klè, sa se klè. Men nou pa t pase, tout lòt moun nou pase yo se prezidan. Lè ke w se yon chèf deta, se lè ke w pa rete tèt besan, tèt bese devan lòt nasyon yo. Lè w se yon chèf deta, se lè w pran yon desizyon w kanpe dèyè l. Lè w se yon chèf deta, se lè ke ou pa pral fin chita sou yon desizyon, yon anbasad rele w pou l di w defèt sa, fè sa. Se lè sa w se yon chèf deta. Men lè ke ou prezidan, ou pa chèf deta, se lè ke yo di w al vote tèl bagay, ou pa ka pa fè l pou kenbe pouvwa w, lè sa ou se yon prezidan, ou pa yon chèf deta. E ou pral wè pwoblèm sa a, e Pierre Martin Tatout, e li date de vyèy dat. E m raple m an 1856, m pa konn si w raple w de dat sa a, e Tatout. Te gen yon kapitèn ameriken ki te rele Peter Duncan. Nèg yo te deklare Lanavaz se pou Ameriken. Tande m byen. Si w al gade nan premyè konstitisyon Jean Jacques Dessalines nan, konstitisyon 20 me 1805 lan, l ap di w Lanavaz, lil adjacent yo, se pou peyi Dayiti. Si w ale nan konstitisyon mas 87 la, y ap di w Lanavaz se pou nou. Ebyen, lè Peter Toucan, kapitèn sa a, vin deklare Leta ameriken Lanavaz se pou nou, yo tèlman entèlijan, yo pral ekri e pou yo valide nan yo fè paleman yo a, kongrès lan, pral soti yon atik ki di tout tè nan mond lan, ou la Tatout? Wi, mwen la, mwen la. Tout tè nan mond lan ki pa abite, Ameriken ka pran l antanke premyè pwisans mondyal. E lè yon bagay, yon aksyon konsa pase nan yon peyi, ki ensidan, ki konsekans li kapab genyen sou peyi an? Byen antandi, nou te pale de, nou te pale de kesyon san ki t ap plede koule nan peyi an, men il s'agit ici du premier citoyen de la nation, c'est le président de la République qui a été lâchement assassiné. Kisa l ka genyen kòm konsekans sou peyi an? Trè bèl kesyon. Avan m reponn ou, Pierre Martin Tatout, ou gen yon oditris ki se fanatik ou Maten Deba e ki voye salye ou, ki se yon fanm vanyan. Ou ka konnen li, se Tiger, Tiger Mickey. Li tou voye di w ke Michel Jean voye kondoleyans pou Willy Rivière ki mouri. E li salye emisyon an, li di li branche depi laba, depi nan peyi etranje. Rivière ki ale kite nou? Willy Rivière ki mouri. Ok. Donk kondoleyans a la famille Rivière. Wè, wè. Ebyen, bon, kesyon an poze. Alò, nou te nan yon bagay enpòtan, men Josué vin poze yon kesyon, m pa konnen kòman, sou li, m ap tou rantre. Donk, lè n ap pale de chèf deta, e m ap di peyi sa a, li malad nan tout zo l, kote ke nou pèdi tout kapasite moun nou. E m te fè, m te retounen sou dat 1856, lè yo pral pran Lanavaz, lè kapitèn Peter Duncan deklare Lanavaz pa pou nou, ki nan premyè konstitisyon nou, 20 me 1805 de Jean-Jacques Dessalines nan, ki nan mas 87 la tou, ki di Lanavaz se pou nou. Ebyen, yo ta pral pran Lanavaz pou kisa? Se te pa t pou tè a, nèg yo pa bezwen tè, yo gen yon pakèt tè ki p ap fè anyen, se paske l te gen yon bagay ki rele gwano ladan l. Gwano a gen yon melanj de nitrat e de fosfò. Yo konpoze a lòt engredyan pou yo fè poud bal, poud grenad ki rapòte mesye yo dè milye de dola. Donk gwano a te ann Ayiti, ou te konn jwenn li Ayiti? Wi, sou tè Lanavaz. Lanavaz se pou nou li ye. Donk se pou rezon sa yo te pran Lanavaz. E lè w ap gade ou menm Tatout antanke palemantè, Sena pa sèlman la pou fè lwa sèlman, ou konnen le Sénat, Non, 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 wi, le Sénat, il est également le défenseur de la souveraineté nationale. Donk, lè yo pran Lanavaz, ou pa jwenn pèsonn ki ka defann nou, ou pa jwenn senatè yo ki ka di kòman n pral, kisa n pral fè. Donk, menm chèf deta n pase yo depi 1856, w ap wè yo pa chèf deta vre. Tout bouch fèmen. Wi, si n te gen chèf deta, menm jan a Desalin, nou pa t ap pèdi Lanavaz. E nou poko fin pèdi l nèt, jou nou gen yon nèg vanyan ki kapab reprann Lanavaz. Donk, pou m reponn a entèwogasyon Josué an, lè yon sitwayen mouri, m ap pran l de kote mistik. avan m pran l de, aprè m ap pran l kote misik lan. Lè yon senp sitwayen mouri, e yon senp sitwayen nan lari a mouri, li diferan de yon atis ki mouri, li diferan de Pierre Martin Tatout ki mouri, li diferan de Sam, li diferan de yon prezidan, li diferan de yon pap, li diferan de yon anperè, li diferan de, vwala. E lè n pral fè analiz sang sa k vèse jodi a la, lè w sòti nan Desalin, ki se premye sang prezidan e chèf deta k koule, senkyèm nan ki se prezidan Jovenel Moïse, Lè w pran 5 lan, li evoke le penta. Ah bon? Le penta ki se yon etwal a 5 branch, puiske misye se senkyèm prezidan. Ki asasine. Lè w pran etwal a 5 branch lan, li se lòm nan tout dimansyon li, li senbolize konba tou. E se sa k fè w ap wè etwal sa lè l ranvèse tèt anba, li senbolize le satanisme. Lè l nòmal fas a loryan, nou te, semèn dènyè nou te pale de oryan, li senbolize la fòs espirityèl ou fòs mistik. Nimewo 5 la. 5 la. Donk se konba li ye. E sa k fè w ap wè, ou pral jwenn nou gen etwal a 5 branch, gen etwal a 6 branch. Yo chak gen senbòl pa yo. Monchè, alò, eskize mwen yon segonn. Prezidan Jovenel se senkyèm. Senkyèm nan ki senbolize le penta. Prezidan ki asasine an Ayiti. Senkyèm nan, wi, wi, ki se penta. Alò ke lè li te nan eleksyon, chif li se te 5. Se te 5 li te. 5. Wi, 5. 5. Epi li se senkyèm prezidan ki asasine. Prezidan ki asasine. E rebay popilasyon an sa sa vle di ankò. Ou sot di l wi. Wi. 5 lan an matyè mistik. 5 lan, ou pral wè l genyen 4 eleman plis yon senkyèm ki se etè. 4 eleman ki se air, terre, eau, feu. W ap wè eleman yo, 4 eleman sa yo, y an somèy oubyen y an dèy depi dèzane nan peyi Dayiti. E yo an somèy. 4 eleman an, se li k konstwi nan tout syans mistik, nan vodou, nan kabal, nan masonri, nan nati lan, w ap jwenn 4 eleman yo, ki se air, terre, eau, feu. Senkyèm nan ki se etè lan, ki se fòs vital la, ki se enèji mistik la oubyen ki senbolize espri an, ki domine an, ou pral jwenn ke li senbolize pa yon etwal de 5 branch. Se etwal 5 branch se 4 eleman yo plis senkyèm nan. Misye te al nan eleksyon sou avèk 5 lan, li se senkyèm prezidan ki mouri. Lè prezidan mouri gen 2 bagay ki ka pase. Wi! 2 bagay ki ka pase lè sang premye sitwayen an vèse. Maten deba. Gen 2 bagay ki ka pase lè sang prezidan, whatever prezidan li te a, kit prezidan opozisyon, yo prezidan pouvwa, whatever prezidan li a, kèlkeswa peyi li a. Swa peyi a gon pòt ki debouche, peyi a se yon avantaj pou peyi a, swa li pa bon pou peyi a. Mezanmi, nan eta peyi a ye, li pa ka pi mal. Sa se debouche pou l debouche. Talè, swa l bon oubyen l pa bon. E gon diferans tou, lè se ou menm ki asasine prezidan avèk lè se etranje k asasine l. Ann ale. Atansyon. Diferans la. Desalin se nou ki te manje Desalin. Lè m di manje a, tiye Desalin. Se Ayisyen ki te tiye Desalin. La nou kondane nèt. Non. Talè, m pa di sa. E misye se etranje ki tiye prezidan an. Ou pral jwenn lanmò prezidan Jovenel, piske se etranje ki tiye misye. E ou pral wè 2, ou pral jwenn yon bagay, ou pral jwenn trisefalite a ki pral degaje la. Si ke mesye yo te ale, li ta pral ba w, li ta pral gon enpak mistik e politik ki diferan avèk kenbe yo kenbe l la. Kenbe yo kenbe mesye a. Pran yo pran mesye a se yon avantaj li ye. E sang prezidan, whatever moun ki mouri a pa prezidan sèlman. Nèg ki konnen kote moun nan mouri la, ou pran yon moso twal, ou badizone l avèk sang moun nan, ou mete l nan dife, kote moun nan mouri a, ou pran sang an, moun ki tiye l la dwe retounen sou plas la, li pa ka ale. Li pa ka. Oubyen ou pran 2 soulye mò a, ou fè yon kwa avè li, ou al nan kafou ki pi prè kote kadav la, kote moun nan mouri an. Pye yo lou, yo p ap ka ale. Non, p ap ka ale. An nou reprann sa ankò. Sa, sa, sa. Donk sa e lè yo fè yon krim, tankou yon moun vin la, li tiye yon jounalis la. Pou anpeche l ale, ou pran 2 soulye jounalis la, ou fè yon kwa avè l, ou pran sang an, ou mete l nan dife, moun nan pa ka ale. Li pa ka kouri menm. L ap fè tout otou a. Si e Dèlma, l ap fè Dèlma, li pa p ka ale pandan plizyè jou. Ou gade yon gwo kou, ou pa menm, alò, san ke ou pa menm bezwen di anyen. Non, pa bezwen di anyen. Entansyon an gentan fè l. Ok, ok. Paske sa ki entansyon w ap fè l. Ou gentan konn poukisa w ap fè l. Ok. Mesye, gad! Poko, poko. Repete sa ankò pou moun Maten Deba. 100 moun nan. Paske gen twòp moun, Anpil mèt moun ap sasinen nan peyi an. E se yon inosamman. Non. Sa a, se yon kado ou bay lemonn antye, se yon kado ou bay pèp ayisyen. Wi. Avèk 100 sa moun nan mouri a, moun nan mouri la a nan Dèlma, ou pran 100 moun nan, ou mete nan dife, nan espas lan, moun ki fè krim nan l ap rete otou de zòn krim nan pa ka ale. Kounye a ou pral chache l pou l pran l. Mwen raple m yon lè, pandan m ap travay Nouyòk, e pandan m nan travay mwen, lè sa m t ap travay Manhattan. Nan bilding nan, bon tou dènyeman la, lè yo te tiye Black lan. Gon bal ki fèt dan la sware devan bilding nan. E lè sa m ap sòti mwen menm. Pandan m ap sòti pou m al devan gate lan, bal la tire. Pandan l tire, m abrite m nan kwen, paske m gon yon fòmasyon militè tou. M abrite mwen, m ap kontwole. Nan espas de on minit, Pierre Martin Tatout, bilding nan gentan anvayi avèk polisye. Nèg yo ap chache moun ki fè bal la de 8 è, li te anviwon 8 è 45, paske m te vin travay a 6 è, 8 è 45, 9 è, 10 è, 11 è. Y ap chache. Nèg yo di li la. Kisa se aparèy nèg yo genyen? Aparèy la ap siyal di moun ki fè bal lan li la. Nèg yo fouye tout bilding nan nèt yo pa ka jwenn moun nan. E yo rete la. Lè sa m te nan m ap kontwole. Lapolis rete la, yo di y ap jwenn moun nan kanmenm. Yo di la. Paske aparèy la bay ke moun nan la. E yo pa jwenn misye pyès kote. Yo al nan twalèt kounye a. Yo debouche tout twalèt. Yo ouvè tout pòt machin. Yo pa jwenn misye. Lè l pral inè di maten, m t ap fin travay a minwi, yo di m non m p ap ka ale fòk mwen rete. Y ap chache inè, dezè. Kounye a m vin ap fè overnight kounye a. Lè l pral dezè di maten, nèg yo di on lòt estrateji, misye la, li pa ale. Fòk yo jwenn li. Kwè de 8 è di maten, 2 è di maten, pral balanse 3 è di maten. Nèg yo di, ba yo fè on lòt dènye tchèk. Kounye a nèg yo di y ap pral anba machin. Lè nèg yo te gen yon pakèt machin, yo gade anba yon machin. Men misye. Yo wè misye kouche plat konsa, zam nan kenbe nan men li. Yo annik pran misye nan 2 pye, yon nèg ki te tou soup, tire anlè. E pa t kòmsi yon chèf bandi vre non. Yo rale misye, yo mete deyò. Donk misye, yo konnen l la. Ebyen se menm sa, travay 100 an. 100 vin kenbe moun nan. Ban mwen yon ti bagay, fon ti kanpe nan 100 an. Men, misye te sou. Misye te sou, misye tire anlè. Se pa yon nèg ki vin fè aksyon vre non. Men koute non. Si li ka fè tout tan sa li kache, li pa sou ankò. Si li gen kapasite pou l kache, li rann kont sa pou l fè. Non, li gen yon dènye reflèks tou. Paske lè w wè pil nèg a zam, ou pa ka ni ou pa ka fè anyen. Ou oblije obeyi pou yo ka arete w sèlman. Misye pa sou ankò. Non, pa sou ankò. Wonm nan ale. Wi, wonm nan ale. Kontinye non, wè sa. Donk ki vin fè ke Pierre Martin, donk 100 an li menm, se yon kanal li ye, li kenbe. Li kenbe moun ki fè krim nan. Paske gen yon diferans lè moun nan mouri sou plas avèk lè ke li rete yon pakèt tan. Enben sa k pral pase nan lanmò chèf deta, swa peyi a vin pi mal oubyen l pi bon. An nou gade si l ap pi mal mistikman oubyen pi bon. E si n ap gade, si n pral pran chif 5 lan ki se yon chif de konba, 3 ki se chif de stabilite, 1 an ki se chif de linite, 2 a ki se chif de dualite. Lè w pran Jovenel, lè w pran J O V E, l ap ba w 7, chak lèt yo, gade pou wè, e sa? 7, 7, 7. L ap ba w 7. Gade l pou wè. N ap fè yon ti nimewoloji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jovenel ba ou 7. E mwa jiyè, ki mwa li ye? Setyèm, non? Setyèm. Gade pou wè. Setyèm mwa. Setyèm mwa. Depi minwi 1, jou a chanje. Misye mouri 7, se sa? 6, 7, 7. Ok. 7 la ki se yon chif de pèfeksyon li ye. Ki se yon chif de pèfeksyon. Èske senbòl 7, 7, 7 ki repete 3 fwa sa a, èske li pa prale pi bon ke pi mal? Malgre nou konnen ke Ayiti gen yon lòt echèl pou l monte la ankò. Li gen yon dènye echèl. E gen moun ki di se katastwòf. Ou gen yon lòt echèl pou pran dènye mòn nan. E lè w pran 3 fwa 7, li pral ba w 21. 2 plis 1 an, ki pral ba w 3, ki se chif de stabilite. Donk, se yon stabilite lan li ye. Sa vle di, petèt nan setan ankò, nou pa vle bay yon dat, Ayiti gen pou li bon. E pou li bon, menm travay, menm sa nou te di nan emisyon an, e dènyeman la, e. Alò, mwen m kwè l ap pi bon. Wi, l ap pi bon. L ap pi bon. Dènye travay ke. Nou pa ka pi mal ankò. Dènye bagay nou te di semèn dènyè lan, fòk jodi a, nou menm patriyòt, nou menm dèzòm mistik pou n kòmanse fè yon bagay pou peyi a. Malgre n gen yon ti evènman, yon ti katastwòf nou pral pran, wi. Men, se de sa yo ki te rete. Paske tout mistik yo, anpil mistik te konnen ke youn nan pwen pou peyi Dayiti demare an, fòk youn nan chèf deta peyi Dayiti te tonbe. E se sa k fè lè prezidan Jean Claude Duvalier te mouri, anpil chèf mistik, kit nan vodou, kit mason, alò nèg ki nan dimansyon ilimine yo, e yo te poze m kesyon. M di m pa kwè se Jean Claude Duvalier paske li pa o pouvwa. Li pa o pouvwa. Lè moun nan mouri o pouvwa avèk deyò pouvwa la, se de bagay konplètman diferan. Amaline, m ap vin jwenn ou. Amaline, m ap vin jwenn ou. Se de bagay diferan, Maten, lè moun nan mouri o pouvwa avèk lè l mouri deyò pouvwa. Sa vle di tout sa w dekri la yo ka bay yon espwa. Wi, wi, men gen bagay ki pral pase. Non, men gen netwayaj k ap fèt toujou. M itilize mo sa. Netwayaj k ap fèt la, gen san k ap koule toujou. M pa konn si w dakò. Non, se yon netwayaj, men gen san k ap koule toujou. Men se sa m rele netwayaj la. Men san k te pi enpòtan an, èske kounye a nou ka di mistikman se yon olokos? Menm jan Bwa Kayiman, se te Jean Baptiste Vixamar ki te bay vi l an olokos, nou te di sa, nou te di sa semèn pase. Nou te di sa semèn pase, menm jan nou te di Jean Baptiste Vixamar te bay vi l an olokos, e pou te vin bay seremoni Bwa Kayiman, pou vin ba nou sa l ba nou an. Donk, èske se yon san anyo li ye, oubyen nou menm antanke mistik nou poko chita pou n defini. Men nou te konnen. Lè mistik poko chita. Non. E jiska prezan. Alò nou poko chita. Jiska prezan se toujou pwoblèm. Wi, mwen menm antanke gran enspektè jeneral 33èm, antanke eminan kòmandè chapit tanpliye, nou poko chita. Men tout analiz n ap fè, nou konnen ke lanmò a se yon lanmò mistik ki te gen pou te fèt. Anpil moun te devwale li, gen vodouyizan ki te di l, gen mason ki te di l, te genyen pwotestan, te gen moun legliz, sè legliz ki te di l, anpil moun te di l. Anpil moun te konnen te gen yon gwo tèt k ap tonbe e ki kapab bon pou nou pi devan. K ap bon an, se pa ane sa ni ane pwochèn. Fòk li klè pou tout moun. Wi, vwala, fòk moun yo klè pou tout moun ke se pa ane sa bagay pral bon ni ane pwochèn. E men, mesaj yo di gen moun k ap kontinye tonbe toujou. Non, gen moun k ap kontinye tonbe. Netwayaj la ap fèt. Wi, ki vin fè ke, donk, se sa, se pa yon aza ak sa k pase jodi a la. Se yon bagay ki te gen pou rive, malerezman, e se kay fanmi entèl li tonbe, men se yon bagay ki te planifye, e pa planifye non, ki te ekri, ki te la pou te fèt. Ou konprann, ki te la pou te fèt. Men lanmò a, planifikasyon lanmò a, se planifikasyon an, jan m te di talè a, m di lanmò a mistik, men planifikasyon lanmò a politik. Politik, se konplo etranje ki vini yo avèk konplo ayisyen ki asasine. Se yon planifikasyon politik li ye. Alò, gen yon moun ki ekri m la ki di m ke te gon siyal, paske se afè dezyèm gwoup, men vrèman ame. Sa fè dezyèm gwoup, se vre. E, men premye gwoup lan, e, lòske yo t al fè rechèch sou mesye yo, se de nèg ki te pase nan lame, majorite nan yo, si se pa t tout, e ki se sa yo fè pou djòb, kòm djòb, kòm pwofesyon, yo te soti Ozetazini. Wi. Men gwoup sa a, gwoup sa k la a, sanble se yon gwoup mondyal ki gen plizyè nasyon ladan l wi la. Li gen plizyè nasyon ladan l. M panse ke, e kounye a se politik m ap fè, m panse ke se yon bagay ki sòti wo. Li pa sòti anba kòmsi se yon ti politisyen, li sòti wo. Se gwo nèg ki fè l. Gwo nèg. Paske ann fè yon analiz politik. Wi, se klè, gwo nèg. Ann fè yon analiz politik. Yon ekip nèg ame antre devan baryè pou antre deyò nèt lan, ou pa ka parèt a zam konsa. fòk ou dabò idantifye w. Gen moun ki te di te gen kat nan men yo. Moun ka fè fo kat. Kat la pa vle di anyen. Pou yo ka jwenn pasaj pou yo antre. Yo pase tout koulwa pou wè, pou ale an. Kounye a, tout ti bebe gen chen lakay yo. Mwen menm gen chen pa nan ans. Gen de chen ou gen, moun nan, nan mwen de 5 minit l ap tiye moun nan. Fòk ou antre kay prezidan an. M pa kwè kamera anndan kay prezidan an te limen. M panse kamera te koupe. Anndan an, e sa m panse. Dezyèmman, youn nan sekirite yo, anpil moun te dwe mouri. Paske nèg sa yo se pwofesyonèl yo ye. Yo konn batay, se mèsenè, se ba yo voye sa w transfere sou kont yo, voye l pou y al fè yon misyon, se misyon yo pral fè. E nèg yo ki konn goumen, ki gen bon zam nan men yo. M pa kwè pou yon nèg pou w antre fòk ou kraze baryè devan an. Se pa yon moun ki fè w antre. Se baryè a pou kraze. Baryè a annik frape sèlman. Yon nèg k ap fè sekirite w gen bagay nan zòrèy ou. W ap tèlman aktif ak e baryè a frape, w ap santi sa, chen ap santi sa. Gen sekirite deyò, gen sekirite anndan. Nèg ki deyò, nèg ki anndan. Bon, nou pa bezwen abite bò kay prezidan an pou nou konnen sa. Gen sekirite deyò, gen sekirite anndan. Tout nèg ame sa yo antre deyò, nèg deyò yo pa viktim, baryè ouvri, nèg pa viktim, alò gwo baryè lakou an, chen ap dòmi oubyen m pa konnen, fòk ou jwenn yon dezyèm baryè pou antre nan kay la kounya. Pòt kay la pa tou ouvri. Tout nèg sa yo, nèg yo antre, pa gen nèg ki blese, pa gen anyen. Pou w antre, si gen 8 oubyen 10, oubyen m pa konnen, 12 chanm, pou y al nan chanm pèsonèl pa l lan, tout travèse sa depi deyò sou lari, m pa konn si w konprann. Donk m panse ke gen yon konplo politik ladan. N ap retounen sou konplo a, nou kenbe sa a, n ap retounen sou li. Men, Maître Sam, m byen kontan jodi a nou te ansanm. E nou p ap di plis, paske nou deja di anpil bagay pou moun yo al medite. Nou gentan di anpil bagay pou moun al reflechi. Men kontinye fè deba a lakay yo. E si pou nou gen Mèt Sam avan jedi, n ap genyen l, paske nan moman sa a, se yon moman espesyal li ye. Men Maten Deba vle raple w, afè 2 ekip, nou ta di mèsenè, ki antre nan peyi an, e youn pa t gentan fè, se te nan trezò nou, Bank Nasyonal, yo pa t gentan fè sa yo fè a. E sistèm nan, oubyen lapolis, gras a yon komisè polis, de tout fason nou te kenbe yo. E jodi a ankò, malgre mesye yo gentan egzekite prezidan an, yo gentan asasine prezidan an, ebyen, vwala, nou tande sa k ap pase nan peyi a, nou konnen sa k pase Petyonvil, nou tande lapolis sou de pye l t ap frape a mesye yo, t ap frape a mesye yo nan kay kote yo te fè ladesann. Èske se tout ki fè ladesann nan kay la? Nou pa konnen. Èske gen enpe ki te lòt kote? Nou pa konnen. Ebyen, deja nou gentan okouran tout bagay. Ayiti, ebyen, ya chèche konnen.